m la, cheri, sa gen, sa w pote pou mwen? Ou kite yon pòt gran ouvè epi ou anndan kay, ou anndan chanm. M te fè yon ti kouche, m ap gade yon TV la, wi. Bon, m vin la, m gentan chanje, m met rad sou mwen. Oh, oh. Non, sa w pote mwen, fò w pa anbrase. Nouvèl m pote pou ou la, wi. Ah, ki nouvèl? Pa pote vye nouvèl ban mwen. Eh, pa pote, tèlman m ap pran madanm nèg yo nan lari, e nouvèl m pote ba ou, nouvèl lanmò. Pa di m w ap tounen nan menm diskisyon ankò, non. Oh, pandan m deyò m ap pale avèk Nisha. Vire non, vire non. Ou ben m chita nan mi, nan, e kounye w damou. Pa t konn si damou te bon. Eh, pandan m deyò a, m ap pale avèk Nisha. Kiyès ou konnen ki vin ban m yon nouvèl la? Di m non, kiyès? Kòman l rele ankò a? Yon ti nèg lèd, wi, figi l plen bouton ou menm. Ah, m ap. Palito. Bon, kote, kiyès ki bay l non sa? On manman? Se a nèg fèzè, mezanmi. Yo. Palito vini, li di m konsa, wi, oh, pandan m ap pale avèk Nisha, m ap bay bèl blag. Ou konnen m te fin pale ansanm avè w, m ap esplike Nisha kijan mari m rekonsilye ansanm avèk mwen. Ok. Oh, oh, Palito vini, li di, oh, gade dan fi a. Lè, tande sa l di m, li di m konsa, wi, si m pa pran nouvèl, mari m nan ap mache santi mò. Lè m mande l kisa, kounye a la, li di m, oh, si m pa tande nouvèl yo, m di m pa konn, m di m pa tande anyen. Li di m, oh, wi, Dave ap mache avèk zam pou l tire w. Ata kouri ou kouri. Se fèzè an demi. Eben, cheri, ban m di w byen. E li pa fè manti, non. Cheri, li pa fè manti. E verite. Verite? Ah, wi. Serye? Serye. Ah, men sa w ap fè la menm? Sa, kounye a, e sa, ou konn poukisa m jwenn ou la? Di m non. Paske yo deyò pou yo tire w. E sa k fè m jwenn ou la, paske m pa konn jwenn ou nan kay. Wè. Non, e pa poutèt sa, non. E poutèt sa, pa ban m manti. Ban m di w byen. Defwa ou konn ba fò w fon poze, men si w pale m, si mwen, mwen fò m ka tande w. Kounye a, pandan yo deyò pou yo tire w la, kounye a m pale w, ou ka tande m. Ba ou konnen, Dave li menm se zanmi m li ye, se pou latèt bay Fatlove la ki fè tout bagay sa yo. Ou pa t konnen si e a Fatlove li te ye ki fè w t al koze avèk Fatlove? Non, m pa t konnen cheri, m pa t konnen. Li pa t montre w madanm li? Non, jamè. Al di youn nan nèg yo pa t janm vle prezante l la. Se sa k vin fè tou, e sa vin rive jiske la. Bon, epi tou, cheri, m te di w sa deja, se pa mwen ki t al koze ansanm avèk Fatlove. E li menm ki te vin koze avè m, jis li te ban m yon presyon. Li te di si m pa fè tèl bagay ta, men sa k ka rive m. Bon, m vin fistre, èske w t ap dakò fè di m? Epi jan l ap pran pòz li konsa, e li menm ki te vin koze ansanm avè w? Wi, e li menm ki te vin koze ansanm avè m, bon, m pa konnen. M lage ti kòk mwen nan lari. Hey! Sa k gen gason m? Kòman w ye bon? Patnè w tcheko, bon, m pa t menm panse m t ap wè w la non. Kounye a ou pa di m anba pon w ap dòmi tou non. Bon, ou wè lè m te pale w la, ou wè m gen rezon. Lè m di nou yon bagay, nou toujou ap fè kaka. Yawe, mwen di nou, lè nou gen madanm nou se jere l. Nou toujou nou pakèt bagay, kounye a ti fanm nan zanmi madanm ou. Konnen rande li kraze brize. Madanm ou mete w deyò, olye pou l ta va met lakay ou wè sa li di w, li di w kay sa, moun ki peyi la pa menm viv isi, li di w, e w di kòman m fè konn bagay sa yo. Mwen pa yon bagay m pa konnen non. Bon ou t al lakay mwen pou yon dosye, m egzile chanbre an pou ou, m fè pa wè madanm ou ankò. Ou janm tande nouvèl misye? Entonces, alò. Pa monchè, bon ou konnen se yon bonm li ye. Ba yo e pa mwen ki gen yo, sa di nan lakou yo ye. Se nan gran lakou nèg soti. Sa w ap fè la kounye a? A madanm m ap panse la. Bon, m tèlman anvi manje la. Avan yo te di m, avan se yon chanm te pral avè, yo te di m, petèt kote gen malè, m pa konnen. Ki chanbre sa? Yamin, ki chanbre sa w ap pale de li a? Palito, tripotay zòn nan. Ah bon, ah se misye baz. M konnen pa gon bagay, misye li menm frè m depi yon bagay, tout moun konnen. Bon, mwen a misye nou fè ti pale vrèman. Ou konnen depi yon bagay fèt, li p ap pale. Ou konprann? Monchè, mesye m ap di. M la. Sa w manje, m pa manje? Ou konnen. M te kite manje pou ou sou tab la, ou pa te manje? M te manje yon ti bagay kanmenm. Ki jan vant ou fè poko w ap panse? Non, m ap panse, sa vle di sa k fèt la menm pa pote m byen. Bon, Se pa plis pou mwen ankò non, bebe, ki fè m konsa. E pou lòt patnè m nan. Kiyès patnè w la? An palan de Dave, ou konnen, chak tan nou toujou nan baz, n ap toujou preche pou afè de men kraze baz la pa pwodui antre nou pou wè sa pou n rive, ou konprann mwen. Se poutèt bagay sa a menm. 2 jou, sa vle di 2 jou fè ou pa sot deyò a, gade, gade, gade jan ti figi w rale. Non, ou konnen. M ap panse. W ap panse? Lè m te konn ap pale, ou te konn renmen m renmen pale anpil. Non, m ba w rezon. Ou konprann? Kounye a w ban m rezon. Epi tou, e Das, wi, ki sove m tou. Sa Das te, sa Das di? Bon, Das, ou konnen m te lakay e kouzin mwen an, e Das te vin tcheke m. Lè m t ap pale ansanm avè l, èske w konprann? Kounye a li te di m li ap chèche m, ou konprann? Wè, Das, Das son bon moun li ye, wi. Non, e, nan tout nèg baz yo, m se pi bon moun. On bon moun Das ye. Se sa k fè yo rele Das bon bagay. Ou wè sa m renmen l anpil. Das son bon moun li ye. Se sa. Men sa n ap fè la menm? Ebyen, si yon moun pa renmen Das bon bagay, kisa w konnen? Nou pa renmen m non. Wi, cheri, n ap fè yon poze la toujou, ou konnen. N ap fè gade yon ti televizyon. Se gade Fatlove ki t ap vin pran mari mwen. Ey, mwen Fatlove sa e sou syèl. A fanm Jakmèl l ap mete a wi. Ou konnen m p ap janm fè w sa k mal. Paske ou fè anpil pou mwen, m gen larekonesans, ou konprann? Mwen osi jwenn yon gason ki gen larekonesans. Oh, a monchè, se sa k fè yo di yon moun, lè yon fi vle ede w nan vi a, fò w asèpte anvè li menm, ou konprann, fò w asèpte tout defo l tou. Depi moun nan vle ede w menm. Èske w konprann? Se youn di youn konprann. Lè w wè talè a la, si w pa t pale ansanm avè m pou m ta kapab esplike w men kòman, men kòman, ou pa t ap janm konprann non cheri. Èske w konprann? M pa ta swete okenn, kòman m te ka di sa, okenn bagay konsa pou l di antre nou ankò cheri. Enben sa n ap fè la pou m libere w? Sa m poze la toujou kòman m ap fè ti pipo. Se pa ret chita sou pon an, dòmi anba pon, e pa li ki enpòtan baz. Chita sou do lakay mwen. Ok, sou do kay ou an. Dayè yon moman lapli ye. Mwen te ou, kòm fanm nan te di l ap ba w 911, m pa t ap parèt tout kò m non. Paske m kwè l ap chèche w vrèman. Mwen panse mete w bò kay la. A mete w bò kay la pou w wè, petèt li k ap sòti wè w, epi ou pa menm konnen sa k ap bay. M kwè. Manzè manke w anpil menn. Wi, ah, ou ka manzè manke m anpil wi. Bon, w pa konnen. M tèlman anvi wè manzè la. M ale marye m ankò wi. On vye chanbrèn men k ap. Chè, si m pa nan mouda fanm sa non, papa. Aben, Gamen, se pa sa non papa. Se pa si w te konnen w pa ta bay, si m te konnen toujou dèyè. Men se yon bagay pou nou toujou evite. E gen anpil moun ki pa janm konn sa. Yo gen madanm yo ap byen viv avè epi yo kite yon moun ki pitit pa yo fè tenten. E sitou tande nan moman an, nou avè de kraze, kraze, kraze isi, kraze lòt bò menm. So, gad kòman Dave vin devni ansanm avèk kisa yon fanm ki konn sa menm. Èske gen baz ankò? Nou pa gen baz ankò. Ay tout nèg evakye, tout nèg santi yo gen pwoblèm. Kounye a, se si yon nèg bezwen nèg ay tcheke. Bon mwen m pa konn, m pa t menm konn si m t ap wè w la. Pa gen mò nan baz ankò. Pa gen baz ankò menn. So mwen konsèy m ka ba w baz, pa mete fè figi w fennen tankou plat pye. Ap mete aksan grav nan vizaj ou. Se degaje w menn, met gason nan gason baz. Al rive bò kay madanm ou an, pran yon ti tan la pou kontwole kay la. E si w wè l pa sòti, reziye w baz, rive lakay la. Rive lakay la paske se gason ki mache, pa fanm ki mache. E sèl sa m ka di w menn. Degaje w pa ka prete la, gad misye mesye. A w fini menn. Tout lò yo kase, a w ap fè dan. Mwen kwè e ti bebe lè l ap fè dan li konsa. Antoulèka mwen e sa m ka di w baz, degaje w. Oh, depi m pa kite w non, e degaje w, leve men, leve. Pou al tcheke menn, pou al tcheke menn, al tcheke menn. Oh. Papa, mwen pa bay konsa menm. Kiyès? Cheri! Oh! Hey! Antre non, kote w? Mezanmi! Hey! Kòman w ye pitit? Anfòm mwen. Vini, vini chita. Sa k, kòman w fè konn kote m rete? Oh, mwen te fè enfòmasyon. Yè m resi vini e m wè kouman sa pase. Mwen, m konnen w pa t ap sot Ayiti ankò, m konnen w t ap tounen. Ou konnen m te gen moun Ayiti ki pa t santi yo twò byen, m te oblije ale. Ah, ok. Apre sa, kòman w wè fanmi w? Bon, anfòm, tout bagay anfòm, ou konnen. Ayiti toujou menm jan, men ou konnen Bondye. Ou ale, pitit, ou kite m nan konba sa, ou konnen ou menm a Fadlove ki t ap jere bagay la pou mwen. E pa ti bagay ki pa gen la, non pitit. Pa di m pa gen lòt non. Esplike m pitit pou m, bon m chita pi byen. Alex ta li te di m konsa, chèf travay li ap voye l fè konbyen jou travay yon lòt kote, poutan genlè e manti, Alex se kay Micha l t ale. Oh, sa k gen atè a la? M rele Alex nan telefòn, se Micha k pran telefòn. Tèt mwen pa ka ban m manti men vwa moun sa pa t ka pa Micha. E li k pran telefòn, apre sa, m pa konn, nou vin dja, nou vin alèz, nou vin rekonsilye, nou fè tout bagay la. E depre mwen, pandan m ap dòmi konsa m wè Alex vini, li fòme m, o, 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 leve, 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 m bezwen w, lè m leve kisa l di m, o yo di m konsa yo te wè m ap sot nan otèl la ak bòs. O, o! M fout li deyò. Non, pa Kòman m pa mete l deyò a? Ou mete l deyò. An, li plis kwè m sa moun ap di l yo ke pawòl pa m. Non, m pa di sa, m ou pa t gen rezon pou te oblije mete l deyò. Men m mete l deyò. M mete l deyò si w vle. Non, ou pa sipoze fè bagay yo konsa, l pa bon. E mari w li ye. Epi nan syèk la, kounye a ou te nan moman an pou w wè yon gason pou l gen yon sèl fi. Sof ke ou menm, sa pral depann de konduit ou. Ki ka fè moun nan ti plezi l fin pran deyò a epi dja sanble l epi fè avèk madanm li. Bon pa gen rezon pou te mete ti gason deyò. Men non, m gen pwoblèm ak, ou wè depi m gen pwoblèm ak gason. Depi w wè gason renmen tripotay, m pa renmen sa. M di w nan li k parèt wi, o wi, o yo di m yo te wè m. E non e pa konsa. Ou pa ka annik parèt pou di m yo di w yo te wè m. Moun nan gen dwa pa menm konnen m menm li annik pran moun nan ak bòs li a, li al di mwen menm e pa konsa. Èske w si e pa ou menm monchè? E pa mwen menm nan otèl non, mwen menm ou panse m t ap al a nèg sa nan otèl, sa m t ap al chache avè l nan otèl? Non, ou pa sipoze fè bagay yo konsa non. Fò chèche Alex nan lari a wi. Kounya la, pi devan, si w wè yon bagay mal ka rive. M te jwenn yon chanpre nan lari a, m te mande l èske l pa wè l. Mwen, o, li vle bat mwen, li di m voye lakay li pou m ale, pou m al pran Alex. Frekan li ye wi, yon ti nèg, ou ka konn yon ti nèg yo rele Palito, sa pa janm pa nan lari a. Sa ka rive m konn wè l, m pa konn se li ki Palito an, men fò chèche. Voye lakay li pou m ale. O, o, tout bagay sa. Sa m mande moun, m pa konnen. E Micha menm, sa l te di w? O, m te rankontre avè l. O, o, m pa, o, o, yo di m te bezwen Alex. O, e, se kòman l te di m bagay li a menm? Swa l te di m konsa, o, e pou, e, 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 premye pa l fè l, o, e kouche l te bezwen kouche Alex. M di, e pa sa pou di, e pou di konsa nèg la fin plimen w byen plimen epi l vire bouda l. M di sa k fè l pa t ret avè w, e paske w pa t madanm li, li tounen al jwenn madanm. O non, premye pa m fè l, m di a m ba l vag li. Bon, e menm moman menm ti gason sa m ap di w la te vin parèt, li te fè l, li pouse do l, li fè l ale. Men kòkòt, m p ap twò rete non, men sèlman pou m retounen la, mèt konnen ke lè m vin la, premye moun m ap mande w se pou Alex. Antouka, m ap eseye ale paske m tande tifi a di konsa, li pa nan sèk Alex. M te panse lè m te mete l deyò a e lakay li a l t ale. Jan m wè manzè pale a, genlè misye pa lakay li a. Ebyen m pap ka mete w deyò tousèl. Paske ou konnen l ap fè la. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm, pwomèt ou m pral dèyè. Dakò cheri. Hey, bon kounya fòm al dèyèl vre paske m di Fatlove sa li di menm bagay la avèk Shelly. Sa map fè map oblije pran lari a pou m al chache li menm lè m pa konn kote map jwenn li paske manzè ap fèm jwenn li kanmenm wi. Antouka kite m leve m tou ak fòs. Yo, sa w vle m fè? Yo, sa w vle m fè w menm? Yo, yo, poukwa, poukwa, poukwa? Eh, sa w gen la? Afè tripotay sa fò kite l tande. Wè si m mache avè zam mwen la, m blo tèt ou tande menn. Yo, m ba w chans lan menn. Pinga w janm fè sa ankò tande menn. Chèk menn mesye. Vakabon. Vakabon menn. Leve m atè a. An kote m chita trankil mesye nèg la vin vide m wè. Bay tripotay sa mesye fòm kote wi mesye. Wè malandren an manke tiye m wi. Wè, wè. M pa gen pwoblèm ansanm avè l, malpwòpte a. Wè, epi kounye a m vin jwenn yon boul wòch. Wè, kounye a m jwenn yon wòch. Si m te jwenn misye, m t ap tou fè l ansanm avè l yon fwa, wi. Ba misye vag. Bonswa, demwazèl. Bonswa, madam. Mwen ti enfòmasyon m ap mande w, silvouplè. Enfòmasyon? Silvouplè, ou pa rekonèt yon ti patnè ki rele Alex, ou pa wè l nan vil? Alex? Sa Alex sa ye? Alex se mari m, m te nan yon ti pwoblèm ansanm avè l, epi tou, ou konnen, lè w ap fè jalou, m koute kòlè l jiskaske m pran l m mete l deyò lakay mwen. Men kounye a la, m aprann l ap dòmi nan lari, m bezwen konnen ki sa. Kisa Alex la ye pou ou? Mari m. Mari w? Bon, nou menm jèn fanm, kòman nou fè konsa? Lè nou gen nèg nou, kenenpòt ti bagay nou pran nou voye l nan lari kou nou ap mache chache l. Talè, yon enfòmasyon m te mande w oubyen Sa pa enfòmasyon non, si w te konnen nèg ou a te bon pou ou, l te dous pou ou, ou t ap ret avè l nan dan lakay ou. E pa tout bagay ou gen pou pran moun nan pou voye l jete nan lari. Kounye a nou byen bezwen l, w ap chache l, ou pa ka jwenn li. Ou mande moun yon enfòmasyon depi tou e. Kounye la. Kounye a men li wi, nèg la avè l byen pwòp wi, li pran li tire l deyò, men yon lapli k ap tonbe l ap mache anba lapli a chache l. Men ti grenn pa m nan jou jwenn li l ap ret anba kote. Kèt, kote m ka fè? M ka fè la? Ou di si m fè la m ap kontre avè l. M pa fè. Kite m fè nan wout sa pito. Chè, sa fè la, oswa la? Ah, bon, mwen, menm si solèy la cho. Mezanmi gade solèy. Yo di men nan raje Alex. M sa pa raje, m pa chache m pa jwenn Alex. Kote l dwe bon Jezi papa oo. Si m konnen m pa t mete l deyò non. Men li menm ki fè sa tou wi. Kounya gade jan m ap chache l m pa ka jwenn li. Kè m fè m mal wi kounya Jezi sa l manje. E m pa jwenn li, m pa konn kote m pral, m pa chache tout kote, m pa gade gade tout bout mi pou m monte, m pa menm ka Jezi kote m ap jwenn li Jezi. Bon al fè yon ti chita la ok. Mwen jere m chita la, mache twòp. Maten m ap mache la. Bon, m ap fè mal. A fè mal nan grangou m grangou. Mwen jezi mwen sa konsa ji m t ap bwè. Mwen valiz la menm kòb pa gen non. Grangou ap pede fè pase grangou nan lari men. Madanm ou nan kay. Se tout bagay sa, e mwen ki lakòz tou, wi. On vye chanbrèn yo bay pou Nisha. Al nan yon bagay, kounye a, bagay la kraze fwaye mwen. Yon bon, wi, bon grangou a. Ji manke m di. Ah. Ooh Jezi! Ah Bondye m dekouraje franchman. Tout kote m chache m pa jwenn Alex. Yo di m e nan raje Alex ap dòmi. Bon m chache nan tout raje sa yo la m pa ka jwenn. Antouka m pa konnen. Li ta La m pa konn sa pou m fè pou m ede l. M pa wè sa pou m fè. M chache tout kote. M chache m pa wè l. Li menm menm li ta chache, li ta vin lakay la, li ta fè pase pou l wè èske m la oubyen m pa la. Li pa pase yon kote menm pou m jwenn avè l non. Grangou vre wi. Epi tou menn, yon fanm si l te renmen w vre, pa t ap voye w nan, li pa t ap mete w deyò konsa menn. Kè lè w pakèt lòt nèg k ap antre lakay la tou menn. Grangou se vre menn, men m pa anvi al kot fanm sa non. L ap pran ba bizizit. Banm kote m jwenn avè l. Se madanm a. Kòm m jete bag sa tou. Madanm marye ankò. M leve m al gad bò raje sa. Ooh mesye. Kounya raje sa yon moun ta di m Alex ap dòmi la m pa kwè. Alex m pa kwè. M gentan konnen li pa kay Micha. Li genlè al kay kèk fanmi l. Paske m pa kwè Alex ta dòmi nan raje sa. Yon raje bèt pou koulèv ta vin moute sou Alex. Jan m konn Alex ye. Èske tou nan lari a? M pa fè anyen la non m ale. Alex!